Wi, n ap lage. Patwon, ba nou non konplè, nou nan komisarya, kisa k pase? So, non pa m se Jean Gary Jean Louis. Padon? Non pa m se Jean Gary Jean Louis, so, m te sot jwe Ano. So, pou m byen di w, m se moun Ano, m toujou Ano souvan, so, yo jis, pandan m pral lakay mwen, paske m te gen pwogram, epi e jou fèt mwen tou, epi, e gade m gade m wè lapolis kanpe m, yo fouye m, m pa konnen m pa anyen, ou wè sa m di w la. So, m konnen m se yon moun clean, ou wè sa m di w la, m jis ditche. Ah, ok. Ou ta jwe nan ki pwogram? M te jwe 4 janvye anba. Nan ki pwogram? Yon pwogram ki te fèt. Pwogram nan pa gen non? Kòman? Pou kiyès ou ta jwe? So, se yon pwogram yo kòmsi òganize chak ane. Kiyès ki òganize pwogram? Kiyès ki òganize pwogram sa? So, pou m byen di w, se yon kòmsi yon staff li ye. Gade kamera yo. Staff la, ki staff? Se yon staff ki òganize pwogram nan, pou m byen di w, se kòmsi se Bicha kòmsi ki jere tout bagay de pwogram nan. La m se moun Ano tou. Ou se DJ, DJ ki non w? Gary, DJ Gary. Kisa yo repwoche w? So, m pa ko konn anyen. M pa konn anyen. Gary kisa w ye? Ki Gary? Gary, DJ Gary, epi bon non m se Jean Gary Jean Louis. Timoun Ano. Gen plizyè afich k ap sikile sou tout rezo sosyal yo kòmkwa ke ou konn abitye jwe pou Izo, chèf gang Vilaj de Dye a nan 5 segond. Èske se vre? So, li pa yon reyalite non, men flyers la sòti, men mwen pa t ale. Ou wè sa m di w la? Ou poko janm jwe pou Izo ditou? Non, m poko jwe pou li. Ki relasyon w genyen ansanm avèk yo? Avèk. Si flyers la soti, sa vle di w gen yon relasyon? M pa gen kenn relasyon non, paske mwen menm pou m byen di w, m se yon DJ ki koni paske mwen pase nan radyo. Enben ki moun ou genyen ki gen relasyon ansanm avèk yo? Mwen pa gen kenn moun ki. Ou te nan radyo, nan ki radyo ou konn abitye jwe deja kòm DJ? M te nan Cristal 2000, Cristal 2000 lan anfas lopital jeneral. Ki moun nan gwoup gang 5 segond ou deja genyen yon zanmitay ansanm avèk li oubyen ou gen kominikasyon ansanm avèk li? M pa gen okenn kominikasyon a mwen pa de vè moun. Men kòman l fè? Kijan eksplike non foto ki nan flyers la? M pa gen foto nan flyers la, yo jis mete non m. M pa gen foto non. Kote w abite? Mwen menm m rete Dèlma 13. Dèlma 13. Pandan. Non, se ke ou pa abitye jwe pou yo? Non, m pa abitye jwe pou yo. Mwen te jwenn yon apèl pou m te jwe vre, men sa te gentan fè tole epi mwen m pa t dakò epi m pa al jwe. Men kiyès ki te. Epi nan moman sa mwen te Ano tou. Tout nan moman sa tou m te responsab yon radyo Ano tou. Konbyen mwa w genyen depi ou te Ano? Radyo sa pou kiyès radyo sa? Kouman l rele? Radyo sa rele Radyo Pam. Ok, pou kiyès Radyo Pam sa? Radyo a e pou PDG Eddy. Ok, si yo te rele w, si yo rele w se ke ou se yon DJ koni, sinon si w pa koni, kòman fè yo rele w dirèkteman pou vin jwe pou yo? Yeah, m koni, sa vle di ou ka al sou entènèt la epi ou ekri l sou YouTube epi w ap monte sou chanèl mwen. E pa la, e pa la bagay la ye. Ki demach? Yo gen nimewo telefòn, yo gen nimewo telefòn ou, kòman yo te fè rele w? Yes, mwen menm, se rete m annik rete yon bon jou epi yon moun rele m nan telefòn. Men moun nan pa t idantifye l? Non, fi, li pa idantifye l non. Epi tou, sa pa t tèlman enpòtan mwen paske m te gentan konnen m p ap prezan. Èske w te jwenn menas deja nan yon gang kèlkonk pou te vin jwe pou yo? Èske m te jwenn menas? Apre sa, gen moun, m pa t jwenn menas atravè yo menm non, men gen moun ki te di m fò m pridan. Ou wè sa m di w la? Epi tou, m konn jwenn anpil menas a chak fwa ke m vin jwe isi. Yo toujou panse ke m se kòmsi se a Muscadin m ap travay, poutan e pa vre. Poutan m pa konn, m pa menm konn menm Muscadin menm. Kiyès ki panse w ap travay avèk Muscadin? Kòmsi de moun, kòmsi lè yo mete w lan pwogram ou menm ou pa chwazi vini. Ou wè sa m di w la, epi poutan l toujou wè kòmsi w ap jwe lannwit. Ou wè sa m di w la? Men se pou kiyès ou te vin jwe a? Mwen menm? Wi, pou kiyès? Kòman pou kiyès sa? Ou te vin jwe? Mwen di w sa deja pou staff, se wi Bichara ki òganize pwogram nan. Mwen di w sa deja. Men gen enfòmasyon ki fè konnen tou gen yon otorite nan depatman, yon ansyen senatè ki te rele w vin jwe pou li. Èske se vre? Non, m pa gen okenn lyen avèk ni ansyen senatè paske mwen menm m pa yon politisyen. Ou wè sa m di w la, m jis yon atis. Ou wè sa m di w la? Ok. Men ou pa konn abitye deja patisipe nan sa ki konsène ensekirite nan Pòtoprens lan, tire moun, bat moun, yo arete w deja? M pa kwè si toutfwa ke m te konn tire moun, m t ap prezan la ansanm avè nou. Epi m pa. Ki dènye fwa w manyen zam? M poko janm manyen zam. Si toutfwa nou gen yon skanè, nou ka pase l, wè sa m di w la. Ok, e ki non konplè, ki non konplè jounen jodi a la ke yo arete w menm, e non konplè? Non pa m se Emmanuel Sucré, non DJ a se Don Jimmy. Gason m. Anpil moun konnen l sou YouTube, TikTok, e Telegram lan, epi WhatsApp, tout bagay sa. Epi m toujou ap fè live tou. E sa k pouse w isi ou te vin jwe? Non, isi se lakay mwen. Papa m se moun Ano, manman m se moun Ano. Pou kiyès ou te vin jwe pwogram sa? Mwen te vin jwe Bicha pou Bicha Désir. Dakò, lapolis arete w, èske w ka di poukisa lapolis arete w? Lapolis just kanpe nou, epi yo di nou idantifye nou, bay fouye valiz nou, nou fouye valiz nou. Epi pandan m ap fouye valiz mwen, mwen menm gon polisye ki just di konsa, ah, e pa fouye valiz la nan, li gon bagay ladan l epi l just annik e kapote tout bagay ladan l, menm òdinatè m ki te ladan l, li tonbe. Apre sa, m pa konn poukisa m. Ou te gen kouto nan valiz la, ganif? Non, bagay sa yo m pa t genyen. Ki materyèl ou te genyen? Kòm ou di w se DJ, ki materyèl ou te genyen anplis de laptop la? Laptop, Denon. Laptop sèlman avèk yon Denon. Sa rive ke yo konn repwoche w pou kèk bagay deja? Ou deja fè fas a lajistis, lapolis? Non, pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa. Men ou menm, kòman ou konprann arestasyon sa a? Arestasyon sa a pou mwen, pou mwen di w, pandan m nan selil, m tande moun ki vin wè m ap di m men sa yo di rezo ap di, men mwen pa gen okenn, si m te, m panse si m te konnen ke m te annafè, e pa mwen ki t ap vin pot tèt mwen la pou m vin nan li. Dakò? Sa yo jis, yo jis di l, men sa yo di a e pa verite li ye. Nou tout, m panse nou tout jèn ki la, k ap swiv e k ap tande m tou, nou ka konnen ke kòman peyi a ye deja. Paske m sonje yon fwa, pandan m t ap kondwi, gon polisye ki te mande m pèmi kondwi m, paske m te di l konsa, a, li nan valiz mwen, li di, m pa mande w li ti l nan valiz ou, m mande w li se jis pran l. Li te di konsa, wè pandan n wè peyi a pa gen okenn prensip ladan l lan, lè yo resi pran nou, y ap oblije aplike tout prensip yo sou nou. Sa vle di m gentan konnen ke e. Donk se prensip yo ap aplike sou w la? M pa di se prensip y ap aplike sou mwen, y ap fè travay yo. Sa e son, e yo jis, e m panse ke yo di yo gen, e daprè yè yo di m yo gen enfòmasyon sou mwen, m pa konn ki enfòmasyon yo gen. Èske w gen fanmi w, yon zanmi w kèlkonk ou konnen ki nan yon fwaye gang nan kapital la? Non, nou poko fè sa. Fanmi w vizite w deja pandan W abitye jwe pou gang Izo? E mwen gon fanmi m ki te vin wè m, li pa t gen chans pou l te rive. W abitye jwe pou Izo? M jwenn plizyè afich, men m pa ale. Ki demach ou antreprann ou menm pou ta sòti kote w ye a? Demach m kapab di, pou antreprann kote m ye a, m panse imaj mwen gentan sal deja, m pa ka fè anyen pou li. E tou m pa kwè m ap gen ase kamera pou ta lave imaj mwen. Anplis ankò tou, m kapab di konsa, meyè solisyon ke m genyen, si leta ta chwazi jije m, li ta chwazi lage m, se tou ret andeyò. Bon, ban m di w bagay. Alò, a plizyè repriz, gen non nou tou lè de ki nan afich pou Izo. Tande, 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 m poko fin ak kesyon m nan. Alò, konbyen fwa w ale nan SDPJ oubyen DCPJ nan kapital peyi an pou di ou pa konn anyen ditou pou wè avèk afich sa a, ou pa gang e ou pa asepte pou moun mete non w nan jan de afich sa a. Konbyen fwa w fè sa? Non. Pou mwen menm lè m te nan afich la, m te okouran lè m te nan afich la. Paske pandan m t ap fè, m te fin fè yon live sou TikTok konsa, m te fè yon live a 11 è di swa. Lè m fini, apre sa, gen yon demwazèl ki te just di m konsa, li bay tèt, yon sèten de Diva konsa. Kounye a l di m konsa, a, mari m ap fè yon pwogram, m fè met non wi, paske m renmen jan w ap jwe a, fò w ta vin jwe pou nou. Kounye a m di konsa, kiyès ki mari w? Lè li vin idantifye mari l pou mwen, kounye a m di konsa, a, m poko ka di w anyen non, m ap reflechi. Ki non li ba ou? Ki non li ba ou? Li te di m, mèt pwogram nan rele Atis Soso. Soso, ki se youn nan manm gang 5 segond nan kapital la. Sa pa rive yon fwa ou fè foto avèk Izo? Foto avèk Izo? Wi. Pou m ta fè foto ak Izo, fò m ta youn nan nèg ki nan dòl yo. Konbyen fwa w al nan Vilaj deja? Konbyen fwa m al nan Vilaj deja? Sa a m pa ka di w li. Sa di Non, non, ban m di w yon bagay, nou mande m konbyen fwa m al nan Vilaj. E m panse si m al nan Vilaj se ke se pou m al jwe pwogram, bon m pa jwe pwogram. Gon bagay la ou pa, gon kesyon m poze w ou pa reponn li. Konbyen fwa w al nan SDPJ oubyen DCPJ nan kapital la pou di non? SDPJ, DCPJ, m pa fè sa. Bon, men malgre non w nan afich avèk gang, ou pa janm al denonse sa. 3 novanm, èske w pa t jwe nan yon pwogram? Reponn sa. E ban m di w. Lè ke afich la te sikile a, sa te vin fè yon tole sou yon gwoup ki rele Infonip Ano. Mwen te vin gentan okouran de, san ke dat pwogram nan potko rive, li te gentan fè anpil eko. Men manman m te vin tande, sa te ba l yon pakèt pwoblèm. Li te di m konsa, kote si w ap pede tankou w ap dakò pou al jwe pwogram moun sa yo, menm si m konnen vil la pa bon, ou ka viktim. Sa te vin rann tou, pandan m te nan moman m te an pwovens, apre sa moute m moute, nou te pran raje, nou te gen chans e fè yon de twa jou Sendomeng. Ou te pran raje. Ou di sa konsa ou pa di ke si w t al denonse sa. Ou di non pa mete non nan Èske 3 novanm pa t jwe nan vilaj la avèk yo? Èske 3 novanm ou pa t jwe nan vilaj la avèk yo? Talè, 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 talè. 3 novanm mwen te gen aksè 3 pwogram. Te gen youn ki te sou Dèlma, te gen youn bò devan devan simityè a, epi te gen youn nèg vilaj yo te chwazi, te mande yon moun ki te mande, te rele l te di a, fò w vin jwe, nou gen yon pwogram k ap fèt la, paske yo di m w ap jwe, w ap jwe bò simityè a. Mwen te vin ekale lè, mwen te vin ekale lè, nan ekale lè, m pa t gen chans opòtinite pou m te gentan jwe nan pwogram nan. Men yo te rele m pou pwogram nan. Men w ta prale? En, pou byen di w, e mwen ki te fè elè a e kale. E lè m rive bò plas, e lè m rive bò simtyè a, si m te kon m te vle jwe bonè, m te gen dwa mande m jwe bonè pou m. Donk ou t ap tann pou jwe e pita? Wi, wi, m tann pou jwe. Lè Soso, lè madan Soso te rele w, èske ou pa prale? Poukisa ou pa t al lapolis nan DCPJ pou ta di ke ou nou pa prale? Te ekri. Al DCPJ, ou gentan konnen al nan DCPJ, se lave tèt nou nan kapital la, di men nou, men nou. Paske le pli souvan, pou m byen di w, le pli souvan nou konn kòman peyi a ye. So, sa ka rive nan kòman, nan pati sa, sa vle di sekirite a ka pi stab. Men kapital la se yon bagay ki diferan. Ou plis jwenn, nou gentan konprann sa m di w la. Nou plis jwenn kòmsi de zòn ki vrèman danjere, ou wè sa m di w la. Men lè konsa, lè w ap viv nan kapital la, dèfwa gen de pawòl ou kòmsi ou ta vle di, men w oblije fèmen bouch ou. Sa vle di dèfwa ou konn gen pawòl, men ou pa gen bouch pou w di l. Men sa fè m mal anpil, paske pou tout efò m fè, ou wè sa m di w la, paran m, epi pou jounen jodi a, kòmsi m wè se nèg la ap arete m, fè m pase. M santi gon flou la, m santi gon flou, paske kòlèg ki akonpanye w la, nèg yo arete ansanm avèk ou an. Kiyès? Ou menm. Non, nou tou lè de. Alò, ou di ke, ou santi si w ale nan DCPJ, atann, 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 m pou fini. Ou di si w ale nan DCPJ, se kòmsi w pot tèt ou ale, y ap touye w. Non, se pa, se pa. E sa misye di la. Non, non, se pa mwen menm. Non, di konsa, si n ap fè yon deklarasyon konsa, deklarasyon konsa, yon bagay nou konn peyi a pyeje, li pa bon pou nou. Dayè se tankou nou gentan konnen. Men se imaj ou pral lave. Se imaj ou pral lave. Talè. Talè. Nou di li imaj. Ou menm ou son lòt dosye, ou son lòt dosye ke lapolis arete w. Poukisa yo arete w? Pou, èske ou eksplike poukisa yo arete w? Non pa m se Mercier Samuel. Nòmalman, mwen abite Difou. Se avan yè pandan mwen sot konte pou avèk madanm mwen epi bòpè m, epi mwen wè 3 mesye lapolis ki rive bò lakay la sou yon moto epi mwen jis salye yo paske gen youn ladan yo mwen rekonèt. Epi li di lè w rete, m di wi la m rete. M di, li di kiyès ki ret la? M di yon mesye ki rele Sonsonn, l ap viv an fanmi a madanm li. Yo mande m kote l, m di l pa la. An menm tan m te sot fouye yon yanm tou paske nou se. Poukisa yo arete w? Poukisa yo arete w? Bon se pandan m rive la, m ap konn poukisa yo arete m, yo di m mwen fè pati de 5 segond, paske m te abite Matisan. Ou pran bal deja, poukisa ou te pran bal? Wi m te pran bal. Mwen te pran bal pandan mwen te sot dèyè yon kòb nan men yon kòlèg mwen e sou Dèlma. Men m te nan Dèlma 19 paske m te gen yon frè m ki te abite Dèlma 19. E pandan m ap mache, te gen yon manifestasyon. M t ap mache avè a pye, epi mwen wè gon moto ki kwaze m, epi gon nèg ki pwente sou mwen. Nan moman l pwente a, m pa wè si se 3 nèg, men m wè youn sou moto a, epi lòt la pwente zam nan. Li paske li pwente l nan tèt mwen, men l rale l kòmsi pou moun pa wè. Mwen menm m al fè yon esè pou m goumen avè l. An moman, an menm tan, li ban m yon bal nan tonbe m, m pa konn kiyès nan yo ankò ki ban m yon lòt bal nan tèt. Epi, mwen vin pèdi konesans. Pi pou popilasyon an, yo konnen m mouri. Se aprè yon tan, epi mwen fè yon, m souke kò m, epi gen yon machin ki t ap fè trafik, epi li dechaje, epi li mennen m lopital. Ok, pandan plizyè fwa w al nan vilaj, kisa w konn al fè? M pa konn al nan vilaj. Selon enfòmasyon yo, se yon sòt de regleman de kont. Kisa w di nan sa? M ap reponn kesyon sa a. Wi, mwen pran katouch san nan pati estomak mwen, epi yo te ban m youn nan tèt. Epi lè m al lopital, mwen vin wè mwen lopital jeneral. Ki fanmi w gen isi? Mwen gen an fanmi mwen. Èske w souke ou pa janm antre anndan Vilaj de Dye? Mwen pa antre anndan Vilaj de Dye. Ki dènye dat ou soti anndan vilaj la? M pa al nan Vilaj de Dye. Depi konbyen tan w ap viv isit? Mwen gen, kòm ane a chanje la, mwen gen, m pral gen 8 an. Fanmi ou gen ki abite nan vilaj la? Kisa, ki. Non, mwen gen 6 an madanm mwen. M te abite Kavayon o debi. Fanmi ou gen ki abite nan vilaj la? Ou di w te Dèlma, kounye a ou di. Non, m pa t abite Dèlma, lè ke m pran bal la mwen esplike w. Sa vle di m t al pran yon kòb nan men yon kòlèg mwen Dèlma. Men m te gen yon frè m ki te abite Dèlma 19. Wi, vòlè pran kòb lan. Konbyen kòb li te ye? M te sot pran 5000 dola, men m te gentan achte pou 98 dola, te ret 10 goud nan pòch mwen, epi yo pran rès kòb lan. Ok, manman w abite anndan vilaj? Ou poko janm ale? Manman m pa abite anndan vilaj de Dye, manman m abite Matisan. A no jou l abite Matisan. Matisan konbyen? E Site Letènèl. Si, aben Site Letènèl li toujou anba gang wi. M pa konnen, se pa tout. Ou pa konn al wè manman w? Kòman? Ou pa konn al wè manman w? M pa al wè manman m pou ensekirite. Depi konbyen tan ou gen depi ou pa al wè manman w? E m t al wè manman m, e ansanm ak madanm mwen. Epi, m kwè 6 janvye. 6 janvye. Ki ane? 2023? Non. 6 janvye. Pase byen wi. M ap pase byen wi. M pa raple m non men li gen 4 an wi. Pase ane a chanje li gen 4 an. Ou di ou gen 4 an. Apre manman w ki abite nan vilaj la, kiyès ankò? Mwen gen 8 an depi m kite Pòtoprens. Apre manman w k abite nan vilaj la. Pandan w kite 8 an depi w kite Pòtoprens lan, men w toujou ale Pòtoprens. Ou ale, ou fè ale retou. Mwen pa fè va e vyen pandan se tan e zòn nan vin. Ah, men depi lò. Sa pa di ou gen 6 an ou pa al vilaj, men talè w di ou gen 4 an depi w sot wè manman w. M pa konprann. Ou di talè ou gen 6 an ou pa janm al wè manman w, aprè sa ou di ou gen 4 an depi w sot wè manman w. Sa ba w 10 an. Fò n konprann plis. Pa poze m kesyon pyèj. Tande sa m di a klè. Mwen di w mwen gen 8 an depi mwen kite Site de Letènèl. Men mwen te vin fè yon pitit, mwen mennen madanm mwen a pitit mwen al rekonèt manman m. Yn fwa zòn nan vin jan l ye la, mwen pa al ankò. Epi, bandi yo tou, tout moun, sa vle di, si m abite Miragwàn, tout moun konnen Miragwàn, m pa pede fè zòn sa. Poukisa w pa fè zòn sa? Paske li pa gen ensekirite. Pa gen sekirite, m pa fè l. Pou ou menm se abi lapolis fè w ki arete w la jounen jodi a? Lapolis ap fè travay li, men li dwa pou l arete m wi, si l gen yon enfòmasyon sou mwen, m sot Matisan, se dwa l pou l arete m. Nan tout sa w t ap, nan tout sa w sot di yo la, kiyès w ap retire ladan yo? M pa, sa m di an m di l a tout sanfwa m. M pa gen anyen m ap retire, m pa gang. Kiyès ou kwè ki se verite? Tout sa m di yo. Èske ou pa resanti ke ou gen yon pwòch ou, ou pa konnen, yon fanmi w ki nan gang? M pa gen fanmi m nan gang. Apre manman w, kiyès ou genyen ki abite nan vilaj? M gen manman m avèk yon ti frè m ki rele Jameson. Kisa Jameson ap fè anndan vilaj? A manman m la viv, manman m granmoun. Kisa l fè li menm kòm travay? Manman m pa anndan vilaj, manman m rete Site de Letènèl. Kisa Jameson ap fè nan Site de Letènèl? A manman m la viv, se yon timoun li ye, Jameson 13 an. On timoun li ye. Yn fwa manman m vle deplase Matisan, se lòt gran yo ki pou retire l. Konbyen fwa lapolis arete w deja? Bon, lefèt ke m te pran bal la, m al lopital jeneral, se dwa lapolis pou l arete m pou l mennen envestigasyon kòman m fè pran bal la. Se pa sa, konbyen fwa yo arete w deja? Sa fè 2 fwa nou arete m la, sa fè 2 fwa. Gade kamera, gade kamera. Sa fè 2 fwa yo arete w. Lapolis arete m, sa fè 2 fwa lapolis arete m. Sa fè 2 fwa. Wi. Mèsi bokou. Ki relasyon w gen avèk 2 mesye sa yo? Se la mwen wè mesye yo. Dakò. Mèsi. Pòtpawòl la. Pòtpawòl la. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, l t ap make subscribe. Si l an franse, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pa sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a.